Ou ta renmen aprann kòman pou w trese cheve w ansanm avèk alonj anndan lakay ou? Ou ta renmen aprann etap pa etap kòman w kapab trese cheve w ki vrèman bèl pou genyen yon kwafi ki menm jan ansanm avèk kwafi ki nan tèt mwen an, ki vrèman byen ranje, ki vrèman byen bèl. Jan w ap gade la, ou wè tout dèyè yo, tout bagay byen ranje, tout kwafi an byen bèl. So, ann ale nou pral aprann. Bonjou, bonswa, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye, nou konnen pwomès se dèt. Kòman nou ye, mwen swete nou te pase yon bon semèn, mwen swete nou te pase yon bon wikenn, mwen swete tout bagay anfòm pou nou, mwen swete fanmi nou anfòm. So, nou pral antre nan yon videyo etap pa etap kòman ou kapab chita lakay ou trese cheve w ansanm avèk alonj nòmalman e ou fè nenpòt tip de kwafi ke ou vle fè ansanm avèk li an. So, mwen se Emeline Séjour, mwen se mèt Al Beauty, Al Beauty ki se yon liy kosmetik kote ke nou fè savon pou vann, nou fè krèm, nou fè sewòm pou vann, cleanser, pwodui ki pou pran swen po w, ki pou pwoteje po w, ki pou mete po w vrèman bèl, vrèman an sante, vrèman ekstraòdinè. Se pwodui yo sa ke n ap gade la, ki vrèman, vrèman bon. Mwen si m ka mete li bò konsa, si m ka wè li pi byen. Se yon pwodui k ap ede nou kenbe po nou, pou nou gen yon po ki vrèman clean, vrèman bèl, vrèman an sante. So, ou ka pase sou website lan, w ap jwenn website lan anba videyo sa, ou ka pase sou li, ou pran yon pwodui, ou pran yon savon, yon krèm oubyen yon sewòm. Kisè, ou pran gam nan ki pou kenbe po w vrèman bèl. Ou gen yon po ki vrèman an sante. So, m ap tann chak grenn sipò konte pou mwen, ou menm ki pral share videyo sa, ou menm ki pral kite yon kòmantè, ou menm ki pral like li, ou menm ki pral abòne. Welcome, welcome, welcome. M ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki gentan abòne, m ap di mèsi avèk ou menm ki ap fèk abòne kounye a, e m ap di mèsi avèk ou menm ki pral abòne kounye a la menm. Byenveni, nou lakay nou, nou pral pase de moman ekstraòdinè, nou pral pase de bon moman sou chanèl sa. So, nou pral aprann etap pa etap kòman ou kapab trese cheve w lakay ou, kòman ou kapab mete yon bon alonj, kòman ou kapab mete yon bon kwochè. Bon, jodi a mwen vini avèk premye videyo ki se alonj. So, ou pral pase de moman, but menm jan m sot di yo kòmansman an, l ap vrèman fè m plezi pou m wè yonn nan nou, oubyen ou menm ki ap gade videyo sa a, ki fè yon videyo pou montre m kòman ke ou chita pa rapò ansanm avèk etap pa etap ke ou follow, ke m bay yo, ou trese cheve w lakay ou ki vrèman, vrèman bèl. Ou menm ki chita, ki voye yon foto pou mwen, ki montre m kòman ou trese cheve w ansanm avèk alonj vrèman bèl. So, fè mwen kontan, l ap vrèman ban mwen yon jwa ekstraòdinè. So, n ap wè lòt semèn pou yon lòt videyo. Pa bliye pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w, pwoteje anviwònman w, and then pa janm sispann priye, paske pa gen anyen ki enposib ansanm avèk lapriyè. Avèk lapriyè, tout bagay posib. Mwen se yon afilye avèk Amazon. Lè w klike sou link pwodui ke m mete anba videyo sa, kit ou achte sa mwen mete anba videyo a, oubyen ou ale, ou fin klike sou li, ou ale sou Amazon, ou achte nenpòt lòt bagay la, Amazon gen yon pousantaj ke li ban mwen, san li p ap chaje w 1 dola anplis. Konsa ke w ap ede mwen pou m grandi chanèl lan, pou nou ka wè plis bagay, pou nou ka pase plis moman ekstraòdinè ansanm an fanmi. Pa neglije sipòte mwen, chak grenn sipò sa yo enpòtan pou mwen, kit se lè w klike sou link lan, kit se lè w moute sou website lan, kit se lè w pataje, oubyen lè w kite yon kòmantè, oubyen lè w voye yon videyo pou mwen, pou montre m men kòman ou follow etap mwen, kisa w aprann, oubyen lè w voye yon foto pou montre m kisa ke w aprann, li vrèman, vrèman, vrèman ede mwen. Chak grenn sipò sa enpòtan pou mwen. Mèsi ansanm avèk ou menm ki pral abòne, mèsi ansanm avèk ou menm ki gentan abòne. N ap wè lòt semèn pou yon lòt videyo. Nou pral antre nan videyo a touswit kote nou pral follow etap pa etap. Bye bye! Ok, n ap kòmanse. Mwen itilize jèl sa, sa se cheve alonj sa ke mwen pral trese cheve m nan. So, m ap prepare alonj lan. Mwen pase jèl la anba cheve a. Li ede mwen paske li ede mwen ranmase cheve a pi byen. And then, mwen pase li nan pwent lan tou. So, m ap fè toulede pati yo ansanm avèk nou. Lè m pase li nan pwent lan, avèk lè mwen pa pase li nan pwent lan, mwen pase li sèlman nan rasin nan, n ap ka wè diferans lan. Paske chak pati yo gen diferans lè w itilize l ni nan pwent lan, ni anba cheve an sèlman, oubyen lè w itilize l nan toulede, w ap ka wè diferans lan. So, nou pral kòmanse pwosesis lan, kote nou pral kòmanse etap pa etap kòman pou n trese yo. N ap trese li 6 fwa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Epi nou pral mete premye branch alonj lan. N N ap pase li pa anba cheve a, n ap kenbe li, n ap jis mete l nan mezi, nan fason ke nou santi nou alèz pou nou kenbe yon branch, paske gen yon branch, se yon branch n ap trese avan, de fwa. 1, 2, epi n ap pran lòt branch lan. 1, 2, epi nou pral pran yon lòt branch ankò. Pi devan, m pral ba nou esplikasyon poukisa nou pase li anba, poukisa nou trese li de fwa avan nou pran lòt branch yo. Nou prale kontinye. 1, 2, n ap pran lòt branch lan. 1, 2, n ap pran yon lòt branch ankò. Ou ka mete kantite ke ou vle, sa pral depan de ou menm, de ki gwosè ke ou vle alonj lan. Mwen menm m pa t vle yon bagay ki te twò gwo. 1, 2, nou kontinye. 1, 2, nou kòmanse answit de swit, etap pa etap. M ap ajoute yon lòt branch ankò. And then m pral fè menm bagay la, m ap kontinye menm pwosesis lan, n ap wè. And then, pi devan m pral ba nou pou ki rezon ke mwen pase alonj lan anba alonj e ke m kòmanse trese deja. N ap fè menm pwosesis lan ki se 1, 2, e avan nou pran lòt branch lan. 1, 2, nou trese li de fwa avan nou pase li. So, mwen ap mete yon dènye lòt branch. Ou ka itilize nenpòt dwèt ou santi w konfòtab ki pou kenbe alonj lan. 1, 2, epi m pran lòt branch mwen te kite a. 1, 2. So, wi, pou ki rezon ke m pase li pa anba? Pou ki rezon ke m trese li 6 fwa oubyen 4 fwa avan ke mwen mete yon branch alonj? E nou ka remake, lè nou trese cheve nou, nou mete alonj lan depi anba, li fè yon bout, kòmsi se yon bagay ou jis pase ki fè yon ne. Se konsa nou te konn trese li otrefwa. But ansanm avèk letan, nou vin aprann plis, nou vin trese li konsa. E pou ki rezon mwen trese li 6 fwa oubyen 4 fwa avan ke mwen mete branch alonj lan, se jis ke pou l parèt natirèl, pou l parèt ke se yon bagay ke w ap fè ansanm avèk cheve w. Pou ki rezon ke m pase li anba, nou ka wè otrefwa jan nou te konn trese yo san nou pa t konn itilize cheve nou pa anba avan. Nou te konn wè bout lan parèt, bout alonj lan parèt ke ou ka wè vif ke se yon fo cheve ke ou itilize. But lè w pase li pa anba, sa pa gen chans pou l wè, pou w wè li. Ou wè cheve a, ou pa menm konn kilè moun nan mete branch alonj lan. Dezyèmman, pou ki rezon ke m trese li de fwa avan ke mwen pran lòt branch ke m te kite a oubyen avan ke m ajoute yon lòt branch? Se paske si m trese li plis ke sa, n ap ka wè ke mwen ajoute yon lòt branch oubyen mwen te kite yon branch avan mwen te kontinye. And then nou ka wè ke pandan m ap trese l la, mwen pran mezi. Pou ki rezon? Paske mwen jis bezwen rive li, paske mwen p ap trese tout cheve a. M ap kite pwent lan pou m boukle, m jis bezwen rive l nan mezi kote ke lè m ap fè chou ke l ka parèt pou pa gen twòp cheve ki trese ki rete ladan l. Nou wè ke m kontinye pran mezi an. So n ap kontinye. La ke mwen pral moutre nou etap si nou pran li pa, si nou trese li 4 fwa avan nou mete alonj lan, ki diferans ki genyen. N ap wè sa. So nou pral kòmanse, n ap kontinye etap la, ke ou ka chwazi etap ke ou plis renmen an. Ke nou pral kontinye kounye a. M mete jèl la anba cheve a, m mete li nan pwent cheve a. Lè m mete li nan pwent cheve a, li fè cheve a parèt pi fen, li pi tache nan alonj lan. So lè cheve a vin trese, li p ap parèt bout nan alonj lan. Se sa k fè mwen mete li ni anba cheve a, ni nan pwent cheve a, pou nou ka wè diferans lan. Nou wè kòman li parèt alonje? Se paske jèl la ladan. Nou pral kontinye etap la. 1, 2, 3, 4. Kounye a m pral mete premye branch alonj mwen. And then, li pral depan de ou menm ki gwosè ke ou vle l. Toutotan ou bezwen li gen yon gwosè ki pi gwo, ou ka mete yon alonj ki pi gwo ladan li. Nou kontinye menm pwosesis lan, nou trese li 2 fwa avan ke nou pran lòt branch lan oubyen avan ke nou ajoute yon lòt. Rezon an, si w trese li plis ke 2 fwa, nenpòt moun ki parèt yo ka wè, oh, ok, avan l te ajoute lòt branch sa a, te gentan, li te kite yon branch avan li te kontinye trese cheve a. Se sa k fè mwen trese li 2 fwa avan ke mwen pran lòt branch mwen te kite a, oubyen 2 fwa avan ke mwen ajoute yon lòt branch. So, nou, it's ok, li vrèman nòmal pou kontwole. Mwen menm lè m te fèk kòmanse, mwen moute sou YouTube pou m gade moun ki fè sa, mwen kontwole etap pa etap kòman yo trese yo, epi m jis chwazi etap ke m plis renmen an, ki se 6 oubyen 4 fwa. Nou ka wè branch sa, se 4 fwa m trese li avan m mete alonj nan. Men m plis renmen 4 fwa, pou ki rezon? Paske lè m trese li 4 fwa, li parèt on ti jan pi natirèl toujou, paske li pa gen yon twòp longè ke avan mwen mete branch lan. Aprè w fin trese li 4 fwa avan w mete premye branch lan, lè w mete premye branch alonj ou an, ou trese li 2 fwa, si ou te kite yon branch, ou pran lòt branch lan, se konsa ke l ap parèt natirèl, li p ap parèt twò gonfle, l ap parèt ok. Nou ka wè la, diferans lan ke m moutre nou plis nan kamera, gwosè a parèt nòmal. Se sa k fè m plis renmen 4 fwa. But mwen moutre nou toule 2 fwa ke m toujou fè l lan, ni 6 fwa ke ou trese cheve avan w mete alonj lan, ni 4 fwa ke ou trese cheve a avan ke ou mete alonj lan. And then ou ka chwazi etap ke ou vle a. Ou ka chwazi trese l 3 fwa tou, sa pral depan de ou menm. Ou jis chwazi sa w renmen, m jis moutre w etap pa etap ki pwosesis ou kapab fè, ki jan ou kapab fè li pou fè li. And then ou ka fè l lakay ou. And then nou ka remake toutotan m ap trese l, m ap pran mezi avèk lòt sa ke m trese deja pou mwen ka fè diferans, pou mwen èske yo gentan nan menm longè, èske lè m fè chou ansanm avèk yo, yo p ap parèt mi wo mi ba. Ki p ap yon pwoblèm menm si l parèt mi wo mi ba, si yonn pi long ke lòt, mwen jis retire elastik lan, epi mwen mete li nan mezi ke m bezwen nan, epi m detrese rès lan. Si l pi kout tou, mwen jis retire elastik lan, epi mwen trese li nan mezi ke m bezwen nan, epi m remete elastik lan ankò, ki pa gen okenn pwoblèm, ki vrèman nòmal, ke w kapab fè li. It's ok pou fè erè, pou w rekòmanse, paske si w bezwen aprann, w ap fè erè pou w rekòmanse. M ap fè yon dezyèm ansanm avèk nou ankò, paske m p ap trese tout cheve a, l ap pran twòp tan. Videyo a deja twò long, mwen pa ka kite li plis ke, mwen pa ka mete yon videyo ki plis ke 17 minit. Se sa k fè ke mwen p ap mete, mwen p ap fè yon videyo ki twò, twò long pase sa. Se sa k fè m p ap moutre nou tout etap yo. M ap jis moutre nou step by step kòman w ka trese li. And then, m ap moutre nou kisa ke m fè ansanm avèk li. Kòm nou ka remake depi nan kòmansman videyo a, kòman tèt mwen ye, paske pwent yo boukle. Kounye a, paske pwent mwen te kite yo, mwen jis woule yo epi m boukle yo. M pral di nou ki jan m te woule yo, m boukle yo, m ap moutre nou sa tou. But, se yon sèl etap mwen p ap ka moutre nou, paske li vrèman long, etap kote ke mwen t ap chode e mwen t ap mete cheve a nan dlo cho pou l rete boukle a, paske videyo a gentan twò long, mwen p ap ka moutre nou sa. M ap trese dezyèm très sa ansanm avèk nou, epi apre sa m pral moutre nou etap kòman m te woule l nan woulo a, kòman mwen dewoule yo, epi videyo a ap fini la. M swete ke ou ale, ou eseye l lakay ou, and then pa bliye voye yon videyo pou mwen oubyen yon foto. Nou pral kontinye, m ap fè 4, 1, 2, 3, 4. Mwen fè sa 4 fwa. And then mwen mete premye branch alonj mwen an. Pa bliye lè w mete premye branch lan, ou sipoze pran l yon jan piti. M ap trese premye branch lan, 1, 2. M ap pran dezyèm branch mwen te kite a, 1, 2. Mwen pral ajoute yon lòt branch. Lè m ajoute menm yon lòt branch lan, n ap fè menm pwosesis lan, n ap kite yon branch. N ap trese 1, 2, n ap pran lòt branch nou te kite a, 1, 2, epi nou pral ajoute yon lòt branch ankò. Deswit, answit, kèlkeswa kantite ou vle mete a, ou ka fè menm bagay la pou avanse ansanm avèk li. So, an gwo, se tout sa, 1, 2, 1, 2. M ap ajoute yon lòt branch ankò. M panse se dènye oubyen avan dènye, m pa fin si. 1, 2, 1, 2. Ok, se te avan dènye. M ajoute yon lòt branch. Ou ka itilize nenpòt dwèt ou santi w konfòtab la oubyen nenpòt fason ke w santi w konfòtab pou w kenbe alonj lan oubyen pou w kenbe lòt branch ke w pa ko vle trese a pou w avanse. And then pa bliye de rezon ki fè ke, premye rezon ki fè ke ou trese li de fwa avan ke ou ajoute lòt branch lan, se jis ke si w trese li plis ke de fwa, nenpòt moun ap wè ke, oh, ok, li te kite yon branch avan li ajoute. Sa se lè mwen woule nan woulo a, men kòman mwen woule l nan woulo. Sa e ti woulo, ou ka itilize nenpòt woulo ke ou konnen ka kenbe l, oubyen nenpòt bagay ou konnen ka kenbe cheve a pandan ou woule l. Mwen m te jis itilize ti woulo curly sa yo. And then, men kòman ke lè l bagay, mwen dewoule l. M pral dewoule sa ansanm avèk nou ke n ap wè l. Mwen mete li nan dlo cho avan mwen dewoule li. Se sa k fè mwen gen sèvyèt sa sou do mwen, paske cheve a te still cho, mwen te fèk fin retire li nan dlo cho. Mwen pa montre nou etap sa ankò paske li gentan twò long. So, m swete ou eseye l lakay ou. N ap wè lòt semèn pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Rete ansanm avèk lanmou Bondye.